like ou j'aime, subscribe ou abone. C'est qui? Bienvenue! Mezanmi! Hey! Hey, madanm! Kijan w ye? Mwen byen, ou menm? M pa fè non, mèsi. Kijan w ye? Ou bèl, ou anfòm. Mèsi, cheri. Anfòm. Ay, lè w pa m damou, sa ki fè? Mwen menm m damou sa, mwen menm m damou. Rakonte nou pitit, sa fè lontan nou pa wè wi. M apèn di yon ti nèg la pitit, nèg sa tèlman dosòm. Li sot fèk met yon bagay nan fingèt. Di m non sòm. Ay, pitit, pandan di sa, pa ou fè tout tan sa pa wè m. Yon ti nèg t ap fè m fou, l ap fè m fou, mwen ansanm avèk li, n ap viv nan kay la. Nou apeprè gen 6 mwa, 7 mwa depi nou ansanm. Sa k fè m ba w konsa pitit? Mezanmi a pitit, se vakabon fè m damou. M damou, m renmen l anpil. Pa pase m. Pa m nan la ri, m ap prezante l ba ou. Wi, pa gen pwoblèm wi. Mwen epi nenpòt lè m ap vini avèk, m ap vini avèk. Paske m te di l vin la. Mesye sa tèlman renmen sòti, li pa ban m yon sèl, menm yon minit li pa ban m nan kay la. Sèl swa, chak jou se yon kesyon de lòbèy, lòbèy, lòbèy pou l sòti. M pa renmen nèg konsa papa, se banm love la. Chéri! Wi manmi. Vin pale w bebe. Hey manmi papi men gen lè w pi mal pase m sòm. Wi mwen. Kisa w gen sou di an? Kraze fwaye. Mwen se moun legliz, gason yon sèl fanm. Ah se kay lòbèy la sa Sanchez? Dim non kay lòbèy la sa? Kanpe pou gade danje kay lòbèy la sa? Hey pitit pitan m rakonte w piga m rakonte w an se oh hey. E Sanchez di pale avè m non sa kap pase la? Pale avèk nou paske se li menm ki mari m nan pale avèk nou. Ah ou? Se li ki mari m nan wi. Se li menm map di w ti vakabon sal la m di w mwen gen 6 mwa avè l an. Ah se sa w fè m pa. Sa se kay lòbèy la sa wi cheri. Hey gad de salopri. Nap jwenn lakay pa. Pa gen tout pwoblèm, fè tout sa w vle. M pa te di w m tap kenbe w, m te di w tap kenbe w. Ou konn sa k fè w pa pran baton la? Paske lakay meyè zanmi. Nou konn fè chacha menm kote. Bon sista m pale banm al lakay. Paske sezisman sa se tèt fè mal li bal. Gade tal. Met baton sèl la deyò lakay ou an. Rat map mete l deyò paske kay sa mwen k peye. Vin pale avè m, m ta renmen konn sa k ap pase la. Banm di w. Kisa w pral di m nan la mwen menm? Sa w konnen byen manzè. Esplike m byen. Ou wè manzè, mwen a manzè nou kite depi lontan. Se vre? Si w te kite ak yon fanm e pa konsa non pou m ta rayi la. Si pou m avè yon fanm nan sou swa fò m kite sou swa. E vre? Apre sa l ap tounen yon konkonbo nan moun nan. Mesye sa w ap fè paske mwen menm ou se mari meyè zanmi m. M pa t konn si w te avè l kòkòt. M sorry pou ou paske mwen pa ka kontinye avè w ankò. Paske sa w fè a twòp pou mwen. Sa fè pa premye fwa w fè sa, pa dezyèm fwa w fè sa. Fè tout tan mwen avè w nou pa ka kontinye ankò. Mwen menm m p ap ka kraze amitye m nan pou ou menm. Paske m te deja konnen se yon vakabon ou te ye. Nan men yon lòt fanm m te pran w. Wè non, pòt la devan. Ou mèt ale. Konsa w fè l cheri? E konsa l te deja ye wi. E pa yon pwoblèm. Solo. Vakabon. Kounya pou mete w deyò wi vakabon paske m pap kite ami m pap gate amitye m poutèt ou menm paske m te deja konnen se yon vakabon w te ye mete w deyò silvouplè. Ebyen m ale manmi. Babay papi m te deja ale deja vakabon. Hehey gade yon kout pik humm sa pi mal m pa ka sezi konsa. Mari m pral di m pa bakon, mwen di ti kò m byen bèl pou li. Mwen chita tann li. Se kiyès? Kòman w ye? M byen, ou menm? Oh, dat sa ou di w ap 2 minit sa? Ah, cheri, ou konnen. Nan lari a, yon ti pami tou piti. Ouh! Princess. Di m non, cheri, sa w vle menm? Anyen menm. M la, m ap panse avè w, ou menm kijan w ye, w anfòm? Ah, ou konnen, pa tèlman anfòm non, ou konnen. Nèg gen anpil aktivite pou regle, men non, man. Semèn sa a, m pa konprann ou menm non, papa. A pa lè m rele w la, m te tande w vwa fanm mwen. Ah! Men ou konnen m p ap viv pou kò m. E ti sè m nan. Serye ti sè m nan. Ah, ou bon konnen m fidèl avè w, cheri. M ta renmen pou montre m lakay ou, pou al prezante m fanmi w, sè w ak moun w ap viv yo. Se sè w la. Bon, kòm ou se yon moun tou m deja renmen, ou konprann? Sa vle di se yon moun ke m la pou m ba l tout tan m e vi m, ou konprann? Sa vle di so, sa p ap yon pwoblèm pou m prezante w fanmi m, men a kondisyon fò m ta fin swiv ou avan, cheri. Ou pa swiv mwen? Mwen k bezwen konnen de ou menm, mwen k pou swiv ou. Cheri, an palan de sa menm, yow! Ou vrèman dous wi, cheri. Pa pase w cheri. Kòman ou fè dous konsa, di m non? Ni ou menm tou wi cheri, pito se myèl ki te manman nou. M fè pati de myèl la cheri. Cheri, pliske w te di w anvi m, e m la wi. M tèlman anvi w la cheri, m pral manje w tankou sik. Tankou kat. Shit man. Michael ka pa la wi man. Bon m eseye sone misye man. Alo. Yeah, m devan lakay ou la wi. Oh, vini non man. M panse se anndan lakay ou ye wi man. Non, m gen fon ti. Sa kap bay menm? Ah bon m poze kò mwen menm. Ah bon lòt jou m tcheke w la menn bon m wè yon mank de respè ki fèt bay menn m te oblije ale epi m te repliye menn. Bon m vini lakay ou menn m wè yon ti gang ki vin tcheke w menn. Yo menn ou konn sak fè m pa bay misye bal menn? E paske se lakay ou li tap antre menn. M pa kwè sa, m pa kwè paske m pa gen gang ni zanmi ansanm avè l. Wi menn, on ti patnè ki fè dread li tcheng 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 menn. Ti patnè ki pran madanm mwen, ki pran fanm mwen menn. Pran fanm ou? Yeah. M pa kwè sa, m pa kwè. Yo menn, ou di ou se levanjil menn. Ok, si w levanjil bagay epi mwen m deyò a, sa pa vle di ke m nan de mond diferan menn. Se nan menm mond n ap viv menn. Ou pa ka di w levanjil epi sa w tande a w ap fè kò gang antre lakay ou menn epi w ap di w levanjil menn. M pa kwè sa. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Paske m pa gen zanmi ki gen zanmi, m pa gen zanmi ki gang. Bon poukisa ke ou aksepte pou touye yon nèg poutèt yon fanm yon nèg pran? Ou konprann sa m vle di w? Yo ban m di w menn. Se pa pou bi a m ap touye misye, se pou ak la. Ay, m ap fè misye respekte moun. Poukisa, poukisa ou pa priye Bondye pou jwenn yon lòt fanm? Men ki jou ou te vin tcheke m lakay lan kote wè l lan? Ah bon m pa raple m ki jou menn, semèn pase a menn, m te vin tcheke w menn. Ah non, misye son, son, wè se m ta ka di w son yon moun te jwenn sou wout mwen, kounye a la m pale ansanm avè l, ou konn se pastè m ye, kounye a m pale ansanm avè l, m envite l lakay mwen pou l ka vin fè yon etid, pou m ka fè etid ansanm avè l, ou konprann sa m vle di w. Men m pa panse misye, misye, misye pa, misye son bon timoun, menm kou wè se Will Chong Chong, misye son bon timoun, ou konprann sa m vle di w. Amen frè m se pou tèt ou menm ki fè m pat kill misye ou wè kenenpòt lè misye vin fè etid avè w bagay di misye dyab merenn san dèyè. Wi poukisa ou pa chwazi lage sa nan men Bondye pito ou chwazi kenbe zam pou touye yon frè parèy ou. Gen pou m lage sa nan men Bondye wi men map fin lage nanm misye nan men Bondye avan. Non men Bondye pa aksepte moun kap fè kap fè mal pou mal ou konprann sa m vle di aksepte lage sa nan men Bondye paske misye m wè misye son nèg ki vrèman saj. Ebyen menn pale m te vin pale w pou misye menn plis ke misye zanmi avè w bagay ou di wap bay misye levanjil bagay wap fè etid ak misye eseye pale avèk misye di l kite madanm mwen an repo se sa m te vin di w sa se dlo kò l kap benyen kò l. Wè m fache la bagay bon te m eseye ale men na pale men. Ebyen ok map eseye. Eskizem wi pou fason m vin pale avèw la men paske ou konnen men depi lanati an danje. Sèl sa m ap mande w, lage sa nan men Bondye, pa rann mal pou mal, pa tiye nèg lan, poutèt sa m ap eseye pale ansanm avè l. Ok, pa gen danje. Enben, ok. M ap lage l nan men Bondye avèk de twa katouch nan lestomak li, tande. E a pou dat Maven di m l ap vin la, m poko janm ka wè l. W ap gade pou mwen? Kiyès? Marvens. Antre non. Chéri. Oh chéri. Kòman w ye? M byen. Nan pou dat m ap tann ou la. M panse w pa vin ankò. Non, yon ti blokis m te pran devan an wi. Ou konnen m pa ka pa vini cheri, sa fè lontan m pa wè w, m anvi wè w. Ou pa konnen cheri depi avan yè sèl ou menm m ap reve. M pa konnen se te paske m damou w m renmen w konsa. Depi avan yè sèl ou menm m ap reve. Se vre cheri ou kwè nan sa w di a? Wi cheri m kwè nan sa m di w la, ou konnen m renmen w anpil bebe, ou konn m renmen w. Ou pa konn sa cheri? Ou pa bwè anyen ou pa vle ou vle pou bwè yon bagay pou bwè? An m gade m gade. Ou mèt ban m yon ti diven blan. Ooh! An gade m t ap gade fim. Toujou ap enjoy li. Gade mwen. Gade. Li toujou ap enjoy li nan kazèt fray gade. Ala feyton li renmen se kazèt fray. Mèsi. Ou pa sispann gad feyton kazèt fray sa ou menm. Genlè feyton sa genlè gou li genlè enterese w. Se nan li m distrè m. Ah menm mwen dèfwa m distrè m nan li tou lè m pa al travay. Toujou enjoy m. Ooh. Ah bon sa sa vle menm. Ah ou konnen. Mawoula. De jou an jou m ap vin gen plis lanmou pou ou. Yeah. Cheri jodi a m gen yon sipriz pou ou. Ou konn sa yo rele sipriz la? Sipriz! Pou m ba ou sipriz sa, w ap fèmen zye w. Fèmen zye w pou mwen. Fon ti kanpe cheri, fon ti kanpe. Fèmen zye w. Fèmen zye w pou 15 segonn. Fèmen zye w. Ou fèmen zye w cheri? Ou kwè ke ou fèmen zye w? Ouvri zye w kounye a cheri. Fidèl a kouche. Ah, mwen gen pou lòt bagay, foto sa ou pa bon. Wa bèl, bagay ou bon. Bon Lopez, sa w te fè m la avan yo. Avan m rete m ap tann ou, ou fè, ou di m ou t ap vin nan 2 minit, 15 minit pase ou pa janm vini. Hein? Se kiyès? Vwazin nan. Kòman w ye vwazin? Salut. Vwazin an m te bezwen silvouplè m gon tiyo kap bay dlo anlè an m pa konn si sa posib li te ka al kontwole l mwen. Ah ok vwazin bon yon minit map mande l pou ou tande eskize. Vwazin nan di l gon tiyo kap bal pwoblèm anlè an m pa konn si sa ap deranje w pou al gade sa pou li. Tiyo kap bal pwoblèm? Ɛhɛn genlè tiyo vesikel la oubyen so kap bal pwoblèm. Oh. Ouff! Men, m pa tèlman santi kò m non men. On tiyo sèlman w ap annik al gade. Bagay sa pa deranje. Non, l dèyè pòt la. Li dèyè pòt la. Men cheri, pa gen pwoblèm depi se ou menm ki voye m. Mwen al gade sa. Apre sa w a vini, w a vin koute. M a fin gade sa li pap gade. M pa avanse non. Non, m pa avanse non. Kite. Non. M bout ou deja. M pa avanse. M. Ou pa parèt nan fim nan ditou? Oh, vwazin, bonswa. Salut. Si w ap ba w vrèman pwoblèm, l ap nesesite pou m vin a pyès pou m ranje l oubyen gade m al gade l pou ou? Gade pou w al gade l pou mwen. Ok. cheri, m ap vini. Anben ok, m ap tann. Fè ti chita non vwazen. Bon, m ap tann ou rive non, fò n al Fè ti chita. Vwazen, ou konnen sa fè m te di w vin manje pye mwen deja? M vrèman apresye w. Sa w panse de sa? E vre? M vrèman apresye w wi. Bon, m pa kwè l ap posib non cheri. Sa k fè sa? M pa kwè l ap posib. M pa kwè, m pa kwè. M pa kwè cheri. M gen madanm. Sa k fè sa? M gen madanm cheri. Oh, Marvens, sa m gen avè w? Oh, pou sa w sot fè m avan an la, ou vle pou m gen salitasyon ansanm avèk ou? Kisa m fè w? Ou bliye sa w te fè m avan yè? Oh, sa m fè w? Bon, avan yè ou envite m lakay ou pou fè Anaïka kenbe m, jis pou w ka kraze fwaye mwen avèk Anaïka, epi kounye a w ap mande m kisa w fè m? Ou gen kè vre w wè m nan lari pou kanpe m, epi w te vle pou m te salye w? Sa w ap di konsa? Kòman sa m ap di a? Se nan enterè w mwen te ye, an? M te eseye fè w kenbe Anaïka, epi kounye a la se mwen ou bay tò. An, ebyen oke, ou pa bezwen nan enterè m ankò, ou pa bezwen ede m veye Anaïka. Se nimewo m ou te genyen, m pral bloke w sou, m pral bloke w sou telefòn mwen jis pou w pa pale ansanm avè m ankò, paske m wè se, se kraze ou bezwen kraze fwaye mwen ansanm avèk Anaïka. Sa w ap di konsa? Non, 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 non. M ap eseye jere sa. Nou pa bezwen kòmsi koupe lyen antre nou, nou ka toujou pale ok dja. Non, paske avè w fè m on bagay. Si m pa kitan kouri al kache nan banyo a, Anaïka kenbe m. Mwen tounen di w sa ankò, se pa mwen fò. Mwen pa t konnen si Anaïka t ap vin. M pa t konnen. Si m te konnen, m pa t ap janm fè sa. Poukisa? M jis ap eseye fè w kenbe Anaïka. Ebyen ok, ou pale m konprann ou. Men sèl sa m ap di w, ou pa bezwen ede m veye Anaïka ankò. Paske m gentan pwomèt Anaïka maryaj, nan 2 mwa la m gen pou m al marye ansanm avèk Anaïka. Ou pa bezwen ede m veye Anaïka, m ap mande w yon sèvis, eseye bay relasyon mwen menm ansanm avèk Anaïka vag, kite mwen menm ansanm avèk Anaïka pwogrese. Bye. Hee! Kisa? Anaïka pral marye? Jamè! E pa la Anaïka ap marye a. Se si m pa ta la. Hehee. Lòbèy, se pa ou menm ki te di, Lòbèy, men se pa ou menm ki te di ou t ap ranje tiyo a, ouvè pòt la pou. Lòbèy ouvri pòt la, m te kwè se yon tiyo w t al ranje pou vwazin nan. Vwazin nan ki tiyo a, ouvri pòt la, m wè tout mouvman yo, ou pa bezwen kouri, m wè yo. Vwazin, m pa t janm panse, eskize m, m pa t janm panse, non, m pa t panse se ou menm ki te ka fè m sa, lòbèy, lage lòbèy la. Non, tiyo, konsa, tiyo a t al ranje pou ou. M pa t janm panse se ou menm ki te ka fè m sa. M fè w konfyans m kite m ranje tiyo a pou ou. Lage m pa manyen m non. Non pa manyen m, pa manyen m men tiyo tap m pral kwaze avè w lakay. Oh Jezi, gad kòman vwazin nan kenbe m non Senyè. Depi m rat m resi pran nan pèlen. Pa antre non, pa antre, pa antre, al tounen al jwenn vwazin nan, pa antre. Tounen. M te wè tout mouvman yo wi, e dèyè fenèt la m te ye m tap gade. Cheri banm diw, si w pa gen bon nèg nan men w, li fè kadejak sou mwen, cheri, ou pa kwè sou kadejak li te ye sou mwen, li kenbe m manmi, li kenbe m, li mete nan dèyè l bagay. Cheri, ok, banm diw cheri, banm pran rad mwen yo, banm pran rad mwen. Mwen k t achte yo wi, ki rad wap vin pran an? Non, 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 mwen k t achte yo, al fè vwazin achte rad pou ou. Al fè l achte rad pou ou, sa e nan pwoblèm pa w. M pa bezwen anndan ankò. Manmi! Shit mesye! Al jwenn vwazin nan pou l achte rad pou ou. Rad m redi achte yo m pap ba ou yo. Al fè l achte rad pou ou. M ap wè si Non, non, m ap wè si vwazin nan ka abiye w jan m konn abiye w la. Anben se pwoblèm pa w al dòmi anba pon an. Sa e pwoblèm pa w, biznis ou. Non. Shit! Madanm mwen mete m deyò men sa m pral fè la? Sèl espwa m gen men shit! Sèl espwa sa m jès wi. Genlè m pral oblije tcheke misye men dyab! Ouff! Jezi! Bye bye.